Santans se ou k ap pran l. Se sa k fè m di w pa akize Satan. Lè w fè yon tenten, se pou konnen se ou k peye l. Satan antre nan tèt ou, li pran tèt ou, li fè w kòmanse vin vèmin, w ap kouche ak tout nèg, ou kouche a nèg sa, ou pa konn ak kiyès ou kouche, ou kouche a nèg sa, li pa fiyanse w, ou kouche a nèg sa, li pa mennaj ou, ou kouche a nèg sa, paske l wè w li renmen w, ou santi dezi w di w, tout nèg ki anmède w kouche avè l, ou kouche a misye, ou kouche a misye, ebyen pandan w ap kouche avè l, se yon demon k nan tèt ou wi, espri Jezabèl antre nan tèt ou, li fè w kouche isit, ou kouche anwo, ou kouche, lè yon moun pale avè w, ou di moun nan e pa fòt mwen non, se yon demon k nan mwen, m konprann se yon demon k nan ou, men pandan w ap kouche a entèl, li ba w yon sida, kou w pran sida a demon an ale, èske malad demon an la sida, e nan kò w sida a rete, se ou k ap peye l, nèg sa ou t ap kouche avè l la, li ba w yon pitit san papa, demon an ale, se ou k ap pase mizè ak pitit ou, siveye satan pou l pa fè w fè tenten. Se ou k ap peye l. Demon an vin nan ou pou l detwi w. Se ou k ap peye l. Letènèl di sèpan w ap ranpe. M modi w. M modi w. Paske w te ba l pòt pou l antre nan ou. Pa kite demon antre nan ou. Se ou k ap peye l. Gon bagay ou pral fè ki mal ou santi se demon. Ban m di w yon bagay, kèlkeswa moun ki se moun Bondye, depi l posede l konnen. Li ka pa vle di w, men l ap santi ide sa k nan tèt mwen an, vizyon sa m gen la, ideyoloji sa l pa de Dye. Chase demon sa. Paske se ou k pral peye tèt kase a. Se ou k ap fini. Se yon demon k fè w fè l vre, frè Tipa. Se yon demon. M dakò se yon demon. Men se ou. Se ou. Yon pastè legliz ou ye, demon te nan tèt ou, ou kenbe sè a w ap bo l. Pandan w ap bo l, yo filme w, yo wè w. E pa demon an k ap vini, se ou k ap vini. Se ou menm y ap pale mal. Yo pa janm, m poko janm tande pou yo di demon renmen kouche fanm. Yo di pastè legliz renmen kouche fanm. M pa janm tande y ap pale de, paske se ou k, demon fè w fè l, men se ou k ap vini. Se sa k fè fò nou pridan. Pa di se demon. Pa janm, anpil nan nou, e pa fòt mwen se demon. Epi tou la pa devan Bondye, a di Bondye, se Seyè m mande w padon, m santi demon fè m fè peche twòp, demon fè m tonbe twòp. Bondye pa bay demon regle anyen pou w, se avè w li annafè. Se pa Bondye pou di demon fè w tonbe twòp, se pou pran otorite pou di demon pa gen pouvwa sou mwen ankò. Men pawòl la di, yo touye Akab. San Akab ret atè. San Akab rive atè. Epi Bondye kanpe. Li di Eli. Li di Eli, al kote Akab. Ou pral di Akab pawòl sa yo. Ou pral di Akab, men santans ki rezève pou li ak tout fanmi l. Letènèl voye di Akab, depi se moun nan jenerasyon w, chen k gen pou bwè san tout. Li di Jezabèl, se chen k ap bwè san w. Li di Akab, tout fanmi w, depi se moun ki nan fanmi w, menm jan nou touye Nabòt la. Gade, gen rezilta pou tout mal w ap fè yo, tande. Tout sa w ap fè jodi yo, w ap peye yo kanmenm. E m ap di w sa jodi a. Konsekrasyon pa ka fè w pa peye sa w ap fè. Lè Eli fin pale avèk Akab,